Ou pa wè m devan w lan? Poukisa w frape m fò konsa, Vanessa? Bon, a kisa w ap panse la, Sasou? M ap panse a moun. Bon, etidye m ap etidye, m ap Ou pa panse a moun etidye w ap etidye? Imajine w yon timoun la, ou te konn pran swen timoun nan, kounye a w pa fè l ankò. Tout sa se pa mwen menm ki vini pou benyen, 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 m ap benyen. Sa sa vle di? Egzamen m yo, Vanessa, fò m etidye. Pwoblèm egzamen w ye? Ou nan peryòd egzamen rizyèz, gade figi w. Poukisa w di m tout pawòl sa yo? Kòman poukisa m ap di w, ou pa fout vle pran swen timoun nan vin di m poukisa pran swen w m ap pale. Bebe, pitit ou ye, pa pitit mwen li ye non. Pitit mwen dewat. Sa m fè pou sa w fout pran pòz tifi fidèl ou matmwazèl gran tou. Bon, poukisa w di m pawòl. Mwen chanje a, mwen chanje a timoun nan nan kay la. Mwen chanje a timoun nan nan kay la. M pa chanje avè l men mwen fò m prepare egzamen. Wè Sasou, m pa fout pale w pou timoun sa ankò tande, m pa gen dwa janm pale w pou li ankò, si w vle ou jwenn ansanm avè l. Mwen fout gon liv w ap fout etidye tout tan lanmèd, ou fout panse w al fout rive avè m, e fout sou fiyèl mwen pou ta fout pase, mèd. Kòman m pès? Zanmi, m pran liv la nan men l wi. Don patnè pa m, sa k ap fèt menm? E pa m pa wè w menm. Atis pa m poze, ou konnen. Yo, ou anfòm menn? Yeah, nou anfòm baz. Ok. Atis la, eskize patnè pa m, sou m poko vin la menn. Men ou konnen ke so, depi lontan menn, nou zanmi menn. Mwen avè w se pi bon zanmi m konprann. So, patnè w gen yon ti pwoblèm baz. M panse ke se ou menm ki ka ban m yon konsèy, ou konprann. Sa k fè jodi an, mwen vin la, mwen te rele w, m di w m ap vin tèl kote, anpi m vin jwenn mwen la vre. Men, so, se yon konsèy m bezwen nan men w atis lan. M pa konn kòman ke ou ka ede m nan ka sa. Kòman w ye la madanm? M pa pi mal non, e ou menm? Ah, m kwè wè m la m pa santi m byen, menm ke wè m ap ri la kè m pa kontan. Sa k pase? Imajine w nan relasyon, ou pa ka sòti, ou pa ka vire. Tou dènyèman la lè m sòti a, li fè gwo diskisyon avè m wi. Ki bagay pou ki sa la? M nik vini, konnen sè m nan, sè m nan menm te gentan ba l yon pawòl. Kounya la mwen m panse l pa t ap fache pou sa bagay sa yo. Ah, nèg fache. M tèlman sezi, m ba l yon pawòl kanmenm, m pase men nan tèt li pitit. M antre anndan, m panse nèg la pral byen. Ah, anyen serye pa vin regle non. Ey, bon ou pa manke gen kran ou menm. On moun nan annik prezante w on zanmi l lè fini ou tou pran l. Kote w kontre avèk bagay sa? Ah bon se li k nan sans mwen. Nèg la e atis li ye, imajine w menn. Li se m ap travay men lòt la e atis li ye menn. Jan m bezwen fè it. Sa vle di la, atis la pi byen manman w ke li? Atis la gon jan l manman w pitit. Ou pa ka pa satisfè de li. Nèg la pa ka satisfè. Imajine w m pa pou sa m avè l non. M pa pou sa m avè l non. E pa kesyon sa, moun nan ou akouche l ansanm avè w. Pou jis kounya l ansanm avè w. Ou pa ka ap di sa. Ah. Li gentan pa nan sans mwen ankò. Vire m banm atis la, tounen m banm atis la. Nèg sa tèlman gen. Ou wè lè m avè l m santi m byen anpil. E sa manman m nan. Nèg la gen cham. Nèg la ap dolote w. Kèt, ou mèt pale patnè m, e pa patnè m ou ye? Pwoblèm yon gason epi tout gason l ye menm. E pa patnè m ou ye menm. Atis la, m pa vle pou m pale avè w aprè pou fè m wont. Men kòm se patnè m ou ye m ka esplike w sa k pase m nan. Monchè atis la, mwen gen madanm mwen menm. Sa dwòl anpil wi. Sa k pase menm? Monchè, imajine w baz, ou gen madanm ou, ou fè 3 semèn ou pa ale nan anyen avè l ditou, ditou. Men lè w resi ale a, se antre floup sòti flap. Kyèt! W ap fè m ri menn. Bon patnè m, ou pa Sendomeng, ou pa Nouyòk, epi w ap fè de twa semèn menn ou p ap koupe madanm ou menn. A monchè menn, jan medam yo cho deyò a menn, ou pa ta sipoze pran tout tan sa menn pou pa koupe madanm ou menn. Sa k pase menm? Monchè, m pa madanm mwen se pou plizyè rezon baz. Mawoula prezante w yon zanmi epi ou menm ou tou pran l, ou tou pran nèg la. Hey, kounya sa vle di la, Mawoula fè 4 an ansanm avè w san konte lè l t ap koze ansanm avè w la. Kounya la, ou pa vle di m atis la fè 3 zan avè w la? Kòmsi w te konnen. E sa manman m nan. Sa w di la? Nèg la gwo jan, w ap manyen ti cheve l, l ap karese w. Mwen m pa konn si se travay sa k retire bann mari m nan. Li pa gen bann ditou non. Li pa regle anyen serye sou kabann kounya non. Men atis la ba w bon sèvis. Si bon bon sèvis. Nèg la yon jan depi l ap manyen w ou pa ka pa vini. Sa bon. Wouyy. Bon sa w ap fè la kounya la madanm ou prale? M pral ale la wi pitit. M al lakay la la m pral regle kèk bagay. Ebyen. Kontan wè w wi. Pa vin gen anyen la pou m ba ou men. Li nik ale, m pa konn si se kòlè li la kite yon goud lan kay la. Ou konnen ke m gon timoun deja, ou konprann? M pa vle al nan fè bagay avè l, bagay pou lè al ansent ankò pou m fè timoun baz. M oblije pridan nan yon sans baz. Yo, sa w ap di a pa gen l vre frè. Depi w met kapòt, ou ka plimen madanm ou chak jou frè. Tande sa m di w la? Yo, si w pa plimen madanm ou, mwen m ka pa fouk madanm ou, men gon lòt blòdè k ap plimen madanm ou pou ou frè. Sa w ap di la menn? Ou serye menn? Oh. Ah, m pa konn bagay sa baz, m pa konn bagay sa yo menn. Pa mwen, pa mwen baz. Li fidèl baz, li fidèl menn. Ah, atis la, ou konnen menn, m te bezwen konsèy nan men w, kòm m te vin la, kòm ou ban m konsèy. Bon, men se ke m son bagay se mwen. Monchè, ou konnen ke m sot travay, m pa ka rete ankò, fò m ale. Paske konnen m gon timoun pou m okipe menn, fò m fè bras pou li, m deyò ta, fò m antre. N a kwaze. Ok, frè. Mèsi anpil pou konsèy la. Anpil pa gen cho. N a pale menn. Ok. One love, man. Yeah. Yeah. Kyèt, jan madanm misye ka plimen, epi m ap bay nèg la konsèy men. Se, wè de tenten, antoulèka men, e Trifay k ap koupe madanm misye, pa Amagedon non. Ou sezi. Ou sezi. Mwen di l fèt depi avan yè, m mete w sou yon kou, m ap tann ou, m pa janm wè w. M pa. Ok piti. M pa. Yo! Kot chèn nan? Kot chèn nan menn? Oh là là, on se connaît mec. On se connaît? On se connaît? Pale kaka tande, pale kaka. Ok, ban m klè avè w bro. Ban m di w. Byen petèt ou ka twonpe w. But sa pa pwoblèm menn, tout nèg te ka nan jan de sitiyasyon sa yo. M pa gen pwoblèm a sa, men ou pa ka jwenn mwen kanpe pou ap vin pale m de chèn yo. Yo. Yo, afè bagay w ap di m chèn, m te manyen, m te di si m te dat la frè m, m pa konn anyen nan sa. Wè mwen menm w ap gade a la, e poutèt m pa renmen bijou sa k fè m pa gen nan tout kò m, tout bagay sa yo m pa renmen yo. Paske moun lakay mwen tèlman gen chèn, Ou wè tout fanmi an, yo rele yo chenè. Ou wè, sa vle di m pa ka gen pwoblèm chenn. Chachou, sa k pase w? Depi talè a mwen kontre ansanm avè w, m ap pale ansanm avè w, se kòmsi yon moun ou pa rekonèt. Sa w genyen? M pa konprann ou Chachou, ou pa t anvi wè m? M t anvi wè w bebe, ou bèl wi. Mèsi, men m pa konprann jan w ye a. M pa gen anyen non. Vini Chachou. Kòmsi m te gen. Eksplike m sa w genyen. M pa gen anyen ma chérie. Ou konn si m te genyen m t ap di w. Chachou, en te connaissant ou gen yon bagay, ok? Di m sa w genyen. M pa gen anyen bebe. Ou konnen m t ap di w si m te genyen. Ebyen Chachou nan mennaj. Eksplike m sa w genyen an. Non. Ok miss. Kòm ou se zanmi m, je vais t'expliquer. M ap tande w chérie. Se akoz grand sè m nan ki ap ban m pwoblèm ma chérie. Ki jan de pwoblèm konsa? Ou konnen li gen yon timoun. Ou konn istwa sa yo deja. Depi apre manmi te fin pati, se mwen menm avè l ki nan kay la. Li gen yon timoun, se mwen ki pou fè tout bagay pou li. Dènyèman, li fè m yon bagay. Sa tèlman fè m mal, Misty. Pandan mwen ap etidye, mwen nan peryòd egzamen. Pandan mwen ap etidye, li parèt, li tèlman di m yon bann pawòl ki pa menm sanble m, li tèlman di m yon bann vye pawòl, epi alafen li rale liv la nan men m, Li ale. M pa konn kote l met liv la. Mwen gen kèlke jou la depi m ap chache liv la, m pa janm ka jwenn li. Men sè w la depase lè bòn, donk li konn w lekòl. Antouka ma chérie, konsèy mwen pou ou se ke pa bezwen okipe l. Ok? Ou pa bezwen okipe l, pran lekòl ou oserye, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm pou ap mache nan lari an dezole konsa. Bon, mwen franchman w ap vin la, m pa wè si se ou menm. Ah, pito si w te di m yon lòt bagay, m te ka konprann ou. Si w pa konn sa w ap di m nan la menm, yo, ban m met linèt la frè. Yo, piti wè, m cool avè w. M konnen lari w ap fè, mwen m tou lari fè. Ou wè w ap fè lari, mwen mwen k lari, mwen w ap fè la. Ou konprann? Ou wè chèn nan m tèlman bezwen l bro. E sa k fè m te fè ti kou sa, ok? S on chèn m bezwen anpil baz. W ap di m, on se connaît, oh. Yo, m pa konn nan boul chòt non baz. Ok? Jwe yon fason pou ban m chèn nan. M ap ba w bwès pa w la. Oh, m wè de kiyès w ap pale, yon ti patnè men, lè gason sere sanm non pòt. Misye gon linèt nwa, nwa, menm jan pa m nan. Misye toujou ap mande moun 10 dola sou katye a. Epi tou afè misye mande m 10 dola pou l al bwè dlo, sa m di misye, m di misye ban m 50 goud. Ou wè afè chèn nan menn, kounye a misye, afè chèn nan menn, m pa konn anyen de sa. Ou wè tout ti medam bò lakay yo, lè yo pral sòti nan men yo vin prete bijou. Bò lakay, konnen m rele Djezo, epi yo konn di, Djezo le chenè, Djezo prête moi une chaîne, Djezo le chenè, Djezo le ceci le cela, yo, m pa ka, se t on lòt bagay menn de kay tou, franchman. Epi tou, yo, si w vle menn, m ka pran randevou avè w menn, demen menn, si ti patnè a toujou anlè a menn, m ap montre w li menn. M pa konn anyen non menn, respè ye menn. Yo e wè w te ye m nan chak fwa w te ka kwize m nan menn, mwen te tande pa. Yo, gad misye ap jwe ak vi l. Tèlman w dezole Sasou, m sezi. Antouka ma chérie, resezi w, ok? Donk, se vrèman sa l fè w lan pa bon, men se sè w li ye, m panse ou kapab eseye konprann li. Donk, moral ou gen dwa gen plis matirite pase l, kòmsi pou konprann ke pou pa reyaji menm jan ansanm avè l. Se kòmsi nan posib ou wè dèfwa ou kapab benyen timoun nan, benyen timoun nan. Ok, li menm kite l, kite l fè limena. Yon jou l gen pou l konprann. Sèlman sa m ka konseye w, toujou kwè nan edikasyon, toujou ret lekòl. M panse se meyè bagay ki gen nan lavi an. Donk, konsa w ap rive Sasou. Ok ma chérie, ou pa oblije ap fè figi w konsa. M sezi wè w Sasou. Konnen w se yon bèl tifi ma chérie, m pa vle w tris. Ok? Donk, mwen ann kontinye mache non paske mwen pral, se kot yon moun mwen ta prale. Lè m rive pi ba m ap dekoupe ou menm w ap fè wout pa w lakay ou. Wi, m pral. Ebyen m te kontan wè w wi ma chérie. Bizou. Kilè n ap wè la? Bon, m ap planifye pou nou kapab wè paske pou le moman mwen la, donk m panse m ap planifye pou nou kapab. Fò w toujou pase wè mwen. Ou bèl wi Sasou, cheve yo vini wi. Oh, mèsi. Dakò bebe, ann ale. Ou bèl tou. Dakò. Bebe, ou wè m ap vin nan lè w ta vin kontre m, ou te manke mwen cheri. Bon, w te tou rive bby. Sa w te vle m fè ankò? Gad jan madanm mwen klere. Oh! Sa w ye la bby? Nan lari an menm? Kòman sa? E pa la n te konn fè tout sa n te konn abitye fè yo? Kòman m pa oblije paske mwen m bouke avèk bagay sa. Tout tan depi nou yon kote e nan lari a w vle peze bouda m fè krèy tout kote so m pa ka nan bagay sa. Ou pa konnen vi sa yo m ap mennen vi krèy? Ou vle m chanje pou ou? Ou vle m konvèti? Sa pou m fè? Ou pa ka prepare afè w nan peze bouda m sèlman non. Bon e la m santi m alèz epi w ap di sa. Pou mwen se le contraire ok. Si ke ou pa ka chanje m ap kite w. Kontrè lan kisa? W ap kite m? Ou te koze avè m oubyen? Oh kòman sa? Si ke m ret la ansanm avè w, pa gen anyen k ap jere non so fò nou prepare afè nou tou. Ou pa wè sa k ap jere a? Wè kot sa k ap jere a? Fè krèy nan chanm a 3 a ki w ap jere a. Ou pa santi w byen alèz lè w ap tande bri lòt moun tou? Kòman sa moun? Ok, si ke w santi w alèz, mwen menm dezole pou ou. Dezole kisa? Sa vle di? M ap bay vag a tout bagay. Nan kisa? Kòman sa? Ou fou? Sa vle di ou gen yon lòt zanmi k ap jwe nan tèt ou? Ki bagay zanmi sa? Wè tout sa w ap di m yo la, sa yo pa enterese m, ok? E Vanie sa? Si tout A, mare dosye mwen ba w kòm zanmi tande. Ok, si tout fwa ou pa deside chanje, bon, m fly. M p ap chanje anyen. Bye sa. Bebe. Yo! Ok, ki manzè ap vin fè la? Ap vin pale anpil bagay. Depi wè se yon lòt moun k ap jwe lan may li. A, ou konnen m deja tonnè boule m, w ap wè tande frè. M santi m on ti jan nan zòn nan, m pa konn abitye wè bèl moun sa yo. Poutan e la m toujou fè wi, lè m ap sot lekòl. Oh, se mwen m gen chans rewè w ankò. Se ta bèl, non pa m se Fiat. Je suis Sassou. Oh, Sassou, bèl ti non wi. Ki bò w rete nan zòn nan la, Sassou? M pa rete twò lwen nan zòn nan non. M santi w gen plis sou ou toujou, m ka gen nimewo w? Non, m p ap kapab. Poukisa? Paske mwen nan peryòd egzamen, m pa vle pou m ba w nimewo telefòn mwen epi pou w ap pede anmègde m, pou w ap pede rele m. Non. Poutèt sa se avantaj, m te ka ba w bakòp nan egzamen. Non mèsi. Enben, m p ap fòse. Ak lòt fwa. Enben oke, n ap wè yon lòt fwa. Kòm ou di nan zòn nan toujou pase. Wi, nan zòn nan toujou pase, m ap sot lekòl. Orevwa Sassou. Orevwa Fiat. Dakò.